Bonswa, kòman nou ye? M swete nou anfòm, m espere nou anfòm, m espere tout bagay anfòm pou nou. E mèsi ak chak grenn moun ki vin, ki monte sou chanèl la, ki abòne, ki pataje tou, ki ban nou yon grenn like. E mèsi. Paske san nou menm, m pap rive lwen. Mèsi ak chak grenn. Bon, kon se sa m vin avè pou nou jodi a, se Mechans-T ki vin pale. Kòman yo ba l refi a. Sa k fè yo ba l refi a. Konprann? E, bon, konnen. Ti mesye lavi toujou konsa e pa tèlman konnen. Lavi a kòman li ye, se gen bon, gen pa bon. Nenpòt sa w wè k rive, gen yon bagay ki koz. Ou konprann sa m di w lan? Men pa dekouraje, di ap dekouraje a lavi. Se vre wi, si se lòt kote ou te ye, ou te gentan gen anpil kòb, bagay. Men, e, lavi a pa konsa, ou konprann? E, ou konnen, nenpòt sa w fè demen, jodi, demen si Dye vle li ka vire kont ou. Ou konprann sa m di w lan? E, bon, pa dekouraje, m ta swete, bon, lè yo al mande youn ankò, yo ba ou l epi ou pa jwenn refi. Konprann? Kolonèl menm. Bon, sa k fè li pa jwenn viza a? Bon, poukisa? Bon, li gentan gen l deja paske yo te ba li l. Men, yo vin cancel li. Men, mesye, kouraj, pa dekouraje, m ap priye pou nou, pou nou ka jwenn menm jan avèk tout lòt moun yo, paske nou tout se moun, nou tout fèt pou nou viv. Si peyi nou te bon, e pa konsa nou t ap bat pou nou te fè bagay yo, paske gen yon pakèt brezilyen isi an ki pa janm vle sòti kite peyi yo ale nan lòt peyi, paske yo ap travay, yo pran swen madanm, yo pran swen tout sa yo bezwen, ou konprann? Men, akoz peyi nou pa bon, gen pwoblèm ensekirite, chak moun ap bat pou fon ekate de Ayiti. Ou konprann? Men mesye kouraj, e m swete nou pa panse yon seri de jan pou tèt nou pa fè nou tèlman mal, paske lavi a toujou gen sa, toujou gen sa nan lavi a, ou konprann? E ke Bondye toujou beni nou, pwoteje nou, pou nou ka gen kouraj pou nou fè lòt plis toujou. Ok, afè de bay mixtape, Tony Mix. Tony Mix reponn NG Mix avèk tout vag lavi. Tony Mix, se yon lejand ou ye vre pou rabòday la, paske menm lè ou konnen, chak moun gen moun ou, menm jan avèk Wendy. Wendy jis kounye a, Wendy pa tèlman fè mizik, men Wendy, kote l prale kraze, kraze sa. E konsa ou menm ou ye tou. Men, pa okipe moun. Vize devan, frè m. Pa vize dèyè. Pa viv pou moun. Menm gen ta ou konnen ki ap viv pou moun tou. Sa w fè a, e li k pou ou, li k bon. Ou konprann sa m di w la? Pa koute kenn moun k ap di, ah, mixtape Tony Mix lan pa bon, sesi sela. E ou k fè l, frè m. E dayè m tèlman renmen l, chak jou m koute l. Chak jou m koute l de twa fwa. Tankou jodi a m koute l twa fwa. Chak jou m koute l de, paske m lakay mwen. E m pa deside telechaje non. Chak fwa m monte sou li, m ba w grenn views la, epi tou ou fè kòb. Si 100 moun, 2000 moun fè menm jan avè m, kòb. Menm lè m wè anwo 2 oubyen 3 mwa, wi 3 mwa. 31, wi 2 mwa. Mixtape nèg yo gen 2 mwa. 1 milyon views. Pa w la gen 4 jou sèlman. Gen 560 konbyen views m wè. Men n a wè kontwole pou wè antre. Men nan jan moun yo ye la, m wè pa yo ap monte toujou paske ou konnen yo tou yo di pa w la pa bon, yo al koute pa l la, epi yo rekoute pa w la pou yo wè. Pa gen danje. Sa yo fè li k bon, konprann? E Tony Mix ou pa depan de yo menm, ou depan de fanatik ou yo, frè. Menm si w fanatik. Wè tout moun ki pale mal de ou, si m te abòne avè w, m dezabòne. Ban m wè, m gen dezabòne ak menm 5 la. Wi. Nenpòt moun ki di yon vye tenten de ou, m dezabòne avè w. E pa blag non, frè m. Si w sonje bèl, ok, bèl papa ki di mixtape la, w ap pou fè Sheldon Ledo pouse l. M dezabòne a misye, ni sou YouTube, ni sou Facebook, ni sou TikTok. Non, menm lè e pa mwen ki ta fè l fè kòb, men chak lè m gade yon videyo pou li, se yon pousantaj ki monte, si 15, si 20 moun, 200 moun, 2000 moun dezabòne avè m menm jan avè m, yon pousantaj ap soti kanmenm. Ok guys, mèsi. E nou te, m te mete videyo sa m te pote pou nou. N ap kwaze demen si Dye vle nan yon lòt videyo. Ciao!